pasyans. Menm lè l pa fasil, men aprè lasoufrans se ladelivrans. Lè fè defo m pa ka rete. Ban m ale. Lavi a pa. Bonsoir. Bonsoir. Veux-tu m'accorder une minute, s'il te plaît? Oh, sa se yon nouvo zanmi? Ah, chéri. Bon m di w, tann mwen pi devan, silvouplè. Dakò, chéri. Dakò. A kondisyon. Yon minit, wi. Bon. Avec toi-même, une seconde me sera suffisante pour moi. Tu sais? Yeah. Èske ou konnen depi lè m te fin rankontre w, nou te fè ti gato a, depi lè sa a, mwen santi ke m ap domine anpil. Lespri m pa vrèman an pè. Sa w di m la a? Sa k pase menm? Sa k pase se ke m santi ou domine lespri m anpil. Men. Jis, m te vle wè w toujou. Ou apèn rankontre m, epi m gentan ap domine lespri w? Bon, sa petèt arive. Ah, sa fè lontan depi w ap mennen m soti. Jodi a w resi mennen m soti. Bon cheri, ou konnen, bagay yo se pasyans. Pa gen tan. Epitou, nèg bò kote rive. Ou wè jodi a m deside m mennen w soti. Men sof ke m sèlman m pa renmen kote w mennen m nan. On limenna tankou m. E lè w mennen m. Bon cheri, m ta eseye konprann ou, ou konn tout bagay yo se pasyans. Dayè, ou pa t janm panse m t ap soti avèk ou. Si jodi a m deside soti avèk ou, bon, menm lè w wè kote w pa renmen. Bon, m pa konnen si sa ap deranje w si w ta ban m nimewo telefòn ou. Konsa lè m pa wè w, epi m a rele w. Hey, kanpe la. Minit ou an fini. À la prochaine. Ciao! Pi lwen, m al mennen w nan plas ki pi bèl ke sa toujou. M espere sa. Sa vle di ou konnen zwazo se piti piti l fè nich, li pa ka fè nich nan kou. Fòk ou pran pasyans tou. E poukisa ou pa chita? Fon ti chita non. Ah, bon ben. Lè a konn fi yo bon bagay, lè w nan kay ansanm avèk yo, yo ta byen vle fon ti pale avèk ou. Gen bagay yo pa vle diskite nan kay la pou vwazen pa tande. Pandan de sa cheri, m gon bagay pou m di w wi. Wi. Ebyen pale avè m. Konsènan kay la ou te di m n ap chanje an. Kounye a la menn m mande nèg la, depi m vin la mèt la, m mande nèg la pote ti kòb la mèt la, nèg la prete m kòb la men m te chita gaspiye kòb menn avèk limenna yo deyò a la mèt la. Oh! Ou poze w la menn. Tchou, sa gen la menn? Sa a gen la, m wè depi talè a m wè w ap pale pou kò w la. Ah monchè. Pa di m e tifi anlè a non ki ap ba w pwoblèm la. Ah, tifi yo konnen menn. Ou konnen medam yo papa fò vide love sou yo frè. Sa gen menm? Nèg la nou poze menn. Sa m wè w ap pale pou kò w bouboul. Monchè menn, ou m ye la menn, m pa panse w t ap vin la menn, ou konnen m toujou renmen baze la menn, m toujou baze la menn. Ou konnen de randevou m te gen avè w la menn, de afè kòb la menn. E pa fòt mwen bouboul, ou rele m baz, vrèman menn, m jwenn apèl la, m reponn ou tou baz. Ou konprann? Sa vle di ke kòb la, m pa t ap ka prete w li, paske m pa gen kòb la nan moman. Ah monchè, ou gen kòb pou medam yo men ou pa gen kòb pou prete m. Kòman m gen kòb pou medam yo? Ou toujou renmen pran plezi w bay medam yo kòb epi tou mwen menm menm depi mwen k gon pwoblèm mwen k big ou menn mwen k patnè w menn nou toujou baze ansanm epi tou blo m menn. Bon wi. M panse a sa anpil, m travay sou sa anpil ou konnen. E paske vrèman m pa vle kote nou ye a vrèman li konn kijan etwat. Li konn kijan Ou konnen nou pral gon bebe. Vwala. Espas la yon ti jan kwense. M ta renmen pou n ta fè m yon lòt kay ki gen plis espas. Vwala. Paske timoun nan bezwen pou l ap wi. Lè l fin jwe a manman l, li bezwen jwe a papa l. L ap di, manman, manman. Talè cheri, ban m poze w yon kesyon. Poukisa timoun yo, poukisa timoun yo renmen koze, renmen rele manman avan rele papa? M pa konnen, sa pral depan, e pa tout timoun non. M pa konn prete w kòb menn. Ah, monchè, te lontan, monchè. Depi afè medam sa yo nan son lan kounye la, kounye ou pese pese nan medam yo, ou bliye mèt la. Non sèt men m pat gen kòb nan lè ou te rele m lan baz e sa fè m pat jere w. Ou konnen m gen yon bagay serye m voye regle Ayiti menn. Wè si w a jere m ti kòb la non menn. Lè w gen kòb la menn w ap fè m soufri. Lòt semèn m a gade sa men si m jwenn kòb epi m ap jere w. An m kite sizè sa mwen menm. M ap gentan jere w monchè. Depi wè m gen kòb la m ap jere w. Kyèt menn. Wè sa m di w la. M tèlman bezwen kòb la. Yo piti. An men n ap kite sijè a. Ou pa tande nouvèl sa non. Kisa l ye la frè m? Non, ou pa. Ou pa vin bay moun sezisman ou menm. Sa tèlman fre man. Sa yon ti nouvèl ki fèk tonbe la. Sa k gen ankò la, ban m non. Ou konnen depi gen zen se ou k toujou ban mwen yo. Madan Fredo ansent. Oh, djòl lapè a Bondye, Dios mio. Ou pa t konn sa non? Non monchè, m pa t konn bagay konsa menn. Fredo pa pastè? Ou konnen depi w chita anpil, ti mache a byen bon. M ap toujou soti avèk ou paske genlè ou renmen sa. Mwen renmen sa wi. Mwen pa janm mande soti. Ou tèlman bay manti. Kòman manti a? Bon, ou konnen pwoblèm. Lè w di w ap mennen m soti, ou fè yon pakèt tan avan w fè sa. Se pa fòt mwen, eseye konprann mwen. Poukisa ou pa eseye konprann mwen? M konprann ou. Antouka, fon ti leve non. M pa vle soti avèk ou, ou pa di m vle soti avèk ou, sèlman m mete w chita. M mete w chita, e m pa janm fon ti mache avèk ou. M ap fè w fon ti won avan. Ay! Nèg ki toujou pran pòz li legliz la wi baz. Ka vin preche m levanjil. Epi men l gwòs madanm li, li pa marye. Fònikasyon monchè. Epi ou pral di m sa pa peche? Non monchè l peche baz la. Depi yon nèg se sèvitè Bondye ou ye mèt la, ou pa dwe al nan fònikasyon frè. Fò marye anvan, Fò marye anvan. Apresa pou gwòs fanm lan. Wi, pou gwòs fanm nan mèt la. Epi misye toujou ap preche wi baz, oh Manno min, fò chanje, fò sesi, fò konvèti min. Oh, misye tout ki otan l ap evanjelize moun monchè. Gad yon nèg mesye, epi sak anba pye nèg sa ou pa konnen l non. Non monchè, nèg yo pa senp non frè. Yon nèg m kwè nan li papa. Te kwè nan misye non frè. M ap rele misye, m ap envite l lakay la menm. Lakay la pou l vini. W ap sere yon kote, m ap fè misye vin lakay la. Anben ok, m ap pran plan sa, plan sa bon. L ap bon monchè, m ap fè w sere. Misye p ap konn si w la o. Anben ok freo. Lè e lapè pou l mande l, fò l kouri kite kay la. Mesye oo. Yous di m ti nèg la yon ti nèg fou wi. Epoutan ti nèg la byen bèl, byen fre, byen kanpe a ti vès li sou li byen poze wi menn. Konnen manzè gen pou l regrèt nan vi l wi menn. Tout moun ki vin sou wout li son pwoblèm. Pa fè pwoblèm nèg lajan sa bay pwoblèm wi nan peyi a. Humm. Ou pap janm bliye sa non. Non. E wi. Ebyen cheri na fin pale sou sa yon lòt semèn paske nou gen pou nou sòti pou nou ale kote pi bèl toujou paske la la m pa twò renmen la tou men kòm ou konnen m te vle ba ou figi ou ba m sòti avèk ou jodi a pou m vin ansanm avèk ou. Ben, e sa k ap mache menm? Li pa bon twòp menm. Bon nèg renmen misye toujou ap pase l pale nou de Bondye men li di w la fin de tout chose est proche Jezi ap retounen mèt la. Men li fou. Men lansèt fanm nan baz. Ah men sak pou bon pou frè Fredo la? Sak pou bon pou li la? Ah men nèg la deja peche baz al priye Bondye pou padone peche l. Mwen kòm mwen m pa konvèti baz. Men jan m wè nèg sa, nèg sa yo pa bon vre menn. Monchè an Antoulèka men nèg la e patnè nou li ye menn nap konseye misye menn poul marye menn poul retire kòl nan sal ye a. Marye poul te marye anvan baz. Balè a gentan fèt. An anba m pral pran, m pral pran konpleto la menn. Ou pral pran konpleto? Non menn pou. Wè w blom menn. M pa bon menm. Kòb la map jere w li monchè. Ou pa prese fè non. Ann al anba non. Map tann ou tchou. Ou konnen m pap ka. Ann al pran konpleto a monchè. Ah ann ale non baz. Ou pa grangou. Ah. Deja sa w ti bagay m bagay deja. Se pa yon pwoblèm non. N ale? Nou prale? Nou prale? Nou prale. Bon moman n ap mache la. Wi, wi, n ale. N ale. N ale taksi bò zòn sa. baz. Bon manje deja ou menm. Ah, si sa m te pran mwen pa p fè anyen mwen, monchè. Kòman? E men mwen k ap mennen w tou wi, baz. Non, men m dèyè w, baz.